Salut mes amours, salut mes beautés chéries. Encore une fois, mwen tounen avèk yon ti videyo. E bi videyo sa, se toujou nan entansyon pou ede les jeunes a grandir nan vi an e a pran des décisions. Tankou youn nan bagay ke jodi an ke m pral pale, se yon bagay ki trè enpòtan e youn nan sijè ke ou pap janm ka evite nan vi an, ke tout au long de ta vie w ap viv avèk bagay sa. E anpil fwa ke nan nou, nou pa pran tan nou pou nou poze tèt nou kesyon sa. Yon jou, je me rappelle, à la fac, te gen yon pwofesè ki te poze kesyon sa. Depuis ce jour, sa rete nan tèt mwen. Li di ke gen de bagay nan vi an ke nou menm les jeunes, pou nou fè trè atansyon lè n ap fè chwa, e se ap koute w pou le reste de ta vie. Se chwa karyè w epi chwa moun ke w ap pran pou w fè vi w. Le pourquoi. Chwa karyè w, sa w pral deside pou w fè, oubyen metye ou pral aprann nan lekòl lan pou w travay sou li, ou pral pase, ann di, e kòm nou konnen si w ap travay avèk yon konpayi, w al lekòl pou w devni yon enfimyè, yon enjenyè, doktè, kèlkeswa sa w aprann nan, sekretè, ou la pou pase 8 è de tan. Ann di si w ap travay de 9 è a 5 è, 8 è, 4 è, ou pase 8 è de tan. Sa se nan chwa karyè w. Chwa ke moun ou prale pou pran pou fè vi w lan, aprè 8 è de tan sa ke ou pase nan travay lan, le rès se lakay ou ke w ap vin pase l. Se sa k fè m vle ke pou nou pote atansyon e pou nou trè atansyone, pou nou fè atansyon a chwa yo. Ann di ke ou chwazi yon karyè ke ou ap travay yon kote ke ou gen strès ladan l, ou pa renmen sa w ap fè an, ou pa enjoy li, li deja koze w mwatye pwoblèm nan vi w. Sètadi ki pral rann ou gen yon strès, ki pral rann ou pa kontan. Dezyèm bagay, lè ou rive lakay ou, ou pran yon moun, ou marye yon moun, oubyen w ap viv ak yon moun ke kè w vrèman pa kontan ansanm avè l. Sa vle di ou se yon moun, sa vle di ou malere pou le reste de ta vie. Toutotan ou pa pran yon desizyon pou le reste de ta vie, paske 8 è de tan ou pase nan travay, ou pa kontan, ou mekontan nan sa w fè an, e le reste de l'après-midi ou vin lakay ou, w ap viv yon moun ke ou pa renmen. Sa di, ou wè tout tan ke, sa di, si w fè 5, 10 zan konsa, 15, 20 tan, ou malere, e n ap eskize m pou le bruit, paske mwen deyò kounya la, m nan lari, se sa k fè ou tande gen bri, men m te vle fè ti videyo. Sa di, m vle di nou, e les jeunes, e toujou fè atansyon nan chwa ke w ap fè an. Sa ka rive ke sa ke w renmen an, e si w aprann li kounya la, li p ap pèmèt ke ou mete manje sou tab lakay ou, li p ap pèmèt ke ou pran swen lakay ou, li p ap pèmèt ke l pran swen ou. Ou kapab toujou chwazi yon bagay ki kapab mete kòb nan pòch ou pou yon tan. Men aprè, fòk ou deside ke ou kapab e fè sa ke w renmen an, paske ou sinon, ou pral rete malere, paske gen moun ki konn chwazi yon bagay pou yo fè, epi yo di, ah, se jis pou yon moman, epi 5, 10 an, 15, 20 an, 30 an, ou wè, ou fè tout bagay sa pou ou, fò w pran yon desizyon. Sètadi ou pa ka rete malere, paske Bondye kreye nou nòmalman pou nou kontan. Lè yon bebe fèt, kisa ou janm wè bebe an? Bebe an w ap wè l kriye sèlman lè l grangou, l bezwen manje, paske l konnen fòk li nouri. Ou ba l manje, men w pa wè ke li chita ou pou, amwen ke timoun nan gen yon pwoblèm, poutèt timoun nan pa kontan, l pa happy, l malere, non. Lè w wè zwazo yo toujou tande y ap chante, sètadi Bondye kreye nou imen pou nou kapab e kontan. Men an menm tan tou, li kreye nou libre chwa. Sètadi libre chwa, toujou fè atansyon nan chwa sa ke w ap fè an. Fè yon bagay anpil fwa, menm lè w pa fè anpil lajan nan sa ke w renmen an, fè l. Paske lajan pa ka achte lajwa, lajan pa ka achte happiness, sètadi. Jwa w se yon bagay ki trè enpòtan e li tèlman bon, li bon pou sante w, li bon pou yon pakèt bagay. Men lè ke ou chwazi yon bagay ke ou pa renmen, w ap fè yon bagay ke ou pa renmen, ou strese toutan, li vin mennen ke tout sòt de maladi lakay ou, li ka ba w arè arè kadyak, se konsa yo di l, heart attack, li kapab ba ou, ou ka vin dyabetik, ou ka vin yon moun ki vin tansyon men wotè, sa vle di ou vin gen yon pakèt pwoblèm, w ap viv avèk yon pakèt fristrasyon, e poutan, si w te pran tan pou panse a sa, li t ap mye. Chwa avèk moun ke w pral fè vi w lan pou marye tou, sa vle di gen plizyè aspè. Gen plizyè aspè. Se poutèt sa l toujou bon pou pran san w, pou pran tan w. Moun ki kwè nan Bondye, ou toujou mande Bondye dirije w nan chwa w. Tankou mwen menm, ou toujou mande Bondye, mwen menm se yon moun ki kwè nan Bondye, m se pitit Bondye. Tout sa ke m ap fè, m mete l devan, paske m konnen m pa ka gen defèt ladan l. Sa vle di moun ke w pral pran desizyon pou viv lan, fè si ke se yon moun ke ou jwenn jwa nan li, se yon moun ke ou kontan ansanm avè l, se yon moun lè w avè l ou santi ke w byen, se yon moun menm lè ke li gen dwa pa gen yon milyon pou l ofri w, ok, men ou santi w kontan ansanm avè l, ou santi w ap viv ansanm avè l. Sa vle di, avèk sa, ou kapab gen le peu nan vi an, epi ou ere. Se poutèt sa w ap wè gen anpil moun, yo milyonè, yo gen tout sa yo ta kapab genyen nan vi an, e poutan ou tande swisid, yo swiside tèt yo, sètadi w ap poze tèt ou kesyon, w ap wè gen des artistes k ap viv Hollywood, epi ou tande yon bon jou yo leve, yo tiye tèt yo, paske ou ta di, oh, kisa ke moun sa gen bezwen nan vi an, li gen lajan, li gen bèl kay, li gen mari, li gen, epi moun sa l still malere, sa vle di, ou pa konn sa k t ap travèse moun sa. Moun sa gen dwa pandan tout tan sa l pa t happy. Sa vle di gen yon sèl vi sou tè an, bat pou viv. De chwa yo li trè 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 enpòtan. Chwa karyè w e chwa de moun ou pral fè vi w lan. Si w se yon moun ki kapab rete pou kont ou tou, apôtre Paul di l, pa gen pwoblèm. Amwen, otan ke ou menm ou kontan avèk tèt ou. Si w se yon moun ou panse ke ou bezwen yon moun kote w pou viv, fè atansyon a moun w ap chwazi an. Karyè ke w bezwen an, ou ka toujou chwazi yon lòt bagay pou fè. Ou ka toujou chwazi yon lòt bagay pou fè. An atandan ki pou ba w manje, epi an atandan pou swiv egzakteman sa ke Bondye mete nan ou an. Se tout sa m te gen pou jodi an. M pa prete twòp, men m ap toujou vini avèk lòt videyo pou mwen ankouraje nou e pou mwen dirije nou, paske bi mwen se toujou ede e le plus que possible les jeunes pa komèt les mêmes erreurs ke si manman, papa nou te fè e yon lòt moun ki pi gran ke nou te fè, e ke avèk sa, n ap kapab gen yon, menm lè vi an li pa pral meyè, men gon pakèt bagay ki ka evite. Ok, tchaw tchaw, m pa prete twòp. Epi, enjoy, epi renmen, respekte. Renmen, respekte. Epi konsa, n ap avanse avèk lavi an. Alright, bye. Bye mes amours, bye.